Bonjou, bonswa tout zanmi, tout fanatik ki pral tande mesaj sa. Mesaj sa m ap pale de Bedjine avèk tout Rutshelle. E m ap pale avèk pèp ayisyen an ki gen yon move defo lakay li. Ban m di nou yon bagay mezanmi. Pafwa, yon moun gen dwa poze yon moun yon kesyon, li reponn kesyon an yon fason, sa pa vle di Bedjine gen pwoblèm ansanm avèk Rutshelle pou sa, ke pou nou di Bedjine ap fè jalou, manbo kisa menm ap parèt, di lòt la pa endike dekwa. Ban m di nou yon bagay. Bondye pa t mete tout moun sou latè pou te gen menm nivo, pou te posede menm bagay, e Bondye pa t met tout moun sou latè pou tout moun te konn li, e pou tout moun te konn ekri non yo. Si Bondye te mete tout moun sou latè gen menm nivo, latè pa t ap gen valè. Pa gen moun ki t ap enterese ap gade mizik yon atis ap jwe. Pa gen moun ki t ap al kay yon bòkò, ki t ap al kay yon manbo. Paske tout moun sa yo t ap gentan manbo, bòkò, manbo pou tèt yo. Yo t ap gentan yon vedèt pou tèt yo. M pa vle pou nou vin mete Rutshelle avèk Bedjine nan yon bif sou medya a e ki p ap bon pou youn nan yo. Bedjine se yon moun ke m renmen anpil. Rutshelle se yon moun ke m renmen anpil. Fednaelle François se yon moun ke m renmen anpil. Nini Kalezo se yon moun ke m renmen anpil. 4 moun sa yo wè m site non yo la, yo toule, yo 4 la t al lopital, youn nan yo t al lopital mande Dye padon. Se sa k rele renmen. Yo ta bezwen bay youn nan yo lavi, yo di ki nenpòt moun ka sove, ka sove moun sa k sou lopital la. Mwen ouvri labouch, m ap pote tèt mwen ale. Depi yo di kèlkeswa laj li ye, tèt te 90 an, 50 an, whatever laj ke ou genyen an, si w ka sove moun sa, sove l. Li te mèt te Bedjine, Rutshelle, Fednaelle François, Nini Kolangèt. Paske m apresye moun sa yo. Moun sa yo pase pou yo rive. Yo pase anpil mizè, traka, pale mal pou yo rive. Men pandan yo rive a mezanmi, se pa le moman pou n ap vin chache mete bif antre Bedjine avèk Rutshelle. Moun nan ka reponn jan li vle. Men sa pa vle di li gen bif pou Rutshelle. Kounye a nou vin fè bagay la yon lòt fason. Talè konsa ou pral tande Rutshelle pral moute, li pa kyè sa moun di de li, li pa kyè sa moun panse de li, li pa kyè. Kounye a nou vin mete de moun sa yo nan yon bif, gen se yo toulede a pa gen okenn bif. Lè nou wè yon bagay fèt, nou pa kouri aji, nou pa kouri mal panse, nou pa kouri vin moute sou medya, vin pale tenten, vin pale kaka. Bondye pa t met tout moun pou te gen menm nivo. Gade Bondye ba w 10 dwèt. Gade si tout 10 dwèt yo gen menm longè. Ou pa gen youn ki pi long ke lòt, youn pi kout, chak gen longè pa yo. Ebyen, si Bondye t ap mete tout moun sou latè gen menm nivo, toule 10 dwèt ou t ap gen menm longè. Sispann vin pale anpil tenten. Sispann vin mete moun nan diskisyon. Sispann vin mete moun nan pou yon seri de moun, pou pa vin mete seri de moun nan bif. Talè konsa w tande len pral bat pou tchwe lòt. E se nou menm ki nan medya k ap koz. Nou konnen nou kapab konsa. Nou eklere. Nan anpil nan nou, nou pa menm konn pale menm. Nou, sa k ap jwe wòl pati manbo nou? Jwe wòl pati manbo nou. Si se ti ki rad la nou kapab vann, vann ni, se don Bondye ba ou. Bondye ba w don pou manbo. Bondye ba w don pou ouvri yon ti chòp rad kote pou vann. Bondye ba w don pou masisi. Bondye ba w don pou madivin. Bondye ba w don pou al fè bouzen pou sove pitit ou. Bondye ba w don pou al kouche pou pa mouri grangou. Se sa fè Bondye ba w kòkòt ki nan anba w, eskize m. Se don sa Bondye bay tout fanm sou latè tou. Kote w pa kapab, ou kote w pa kapab avèk sa, men w gen devan an ki ka prezante w. Ou gen yon pwovèb ki di w, viza w se paspò w, kòkòt ou se viza w. Gen yon pakèt moun k ap pale pou granmesi ke m pa konn pou ki rezon. Gen nan yo k ap vin moute, k ap vin pale de Bedjine. Oh, Bedjine pa konn pale. Men sa li di mal de Rutshelle. Men pou ki rezon n ap vin kreye bif sa yo konsa? Nou n ap vin mete moun yo nan yon diskisyon pou granmesi, mezanmi. Si nou gen timoun, aprann timoun nou pito. Si nou leve nou poko benyen, ay benyen. Si nou leve nou poko wè chimen dlo, chache chimen dlo. Pase devan nou an se yon don Bondye ban nou. Si vin rive pa bon, nou p ap jwenn nèg. Menm si w gen bèl figi, nèg p ap frekante w. Paske depi devan moun nan pa bon, ni gason ni fi, pa gen fanm k ap frekante w, pa gen nèg k ap frekante w. Mwen la k mwen di ankò, Bedjine, Fednaelle François, Rutshelle, Nini Kolangèt, se de moun mwen vrèman renmen, apresye. Moun sa yo ta rive w, kèlkeswa kote yo ye a, yo sou ta sou yon kabann lopital, se mwen menm ki ta sipoze bay youn nan yo lavi. An verite Dye, depi yo chache kontak mwen, jwenn mwen, yo deja jwenn lavi. Sa rele moun ki renmen moun. Nou menm si nou ta tande sa, nou youn nan p ap janm ka prezante tèt nou. Si nou tande youn nan yo la malad, talè konsa w tande avèk yon lòt li gen bif, yon lòt k ap manje wi. Yon mal li fè yon moun wi. Kèk diskisyon li gen ansanm avèk moun kounya, y ap manje. Se sa nou pral met nan tèt nou, men nou pa janm konnen si se pwoblèm lopital, pwoblèm Bondye, maladi Bondye ke moun nan genyen. Nou tout la pral tonbe gès. Sispann mete moun nan diskisyon sou medya mezanmi. Lè yon moun di yon pa vin parèt, vin fè bagay la vin plis konplike bò kote pa nou. Nou tout la gen travay pa nou pou nou fè sou latè. Bondye pa mete tout moun pou te gen menm nivo. Gen moun k ap mande, gen moun ki gen gran cheve, gen moun ki gen cheve kout, gen moun k ap dòmi nan lari, gen moun k ap dòmi nan bèl kay, gen moun k ap dòmi nan machin. Men si Bondye te met nou tout nan menm nivo, vi a pa t ap bèl. Si Bondye te fè tout moun konn li, vi a t ap manke bèl. Mèsi bokou. Wi, mwen fè yon tounen ankò pou nou konprann sa k ap fèt la, mezanmi. Pa vin aji sou yon moun ki di yon bagay, ap kou vin di moun nan pa konn pale. Nou youn sou latè. E si Bondye mete nou tout gen pou gen menm pawòl, menm langaj, ou pa Bondye bay chak moun k ap viv nan chak peyi, chak lang pa yo? Fò nou konprann sa, mezanmi. Antouka, orevwa. M ta swete tout moun konprann sa m di a. M pa renmen lè nou menm, lè nou tande yon bagay, n ap vin mete moun yo nan diskisyon. Nou ka vin mete yon gwo diskisyon, len ka vin mande rayi lòt, len ka vin mande tchwe lòt pou granmesi. E se nou menm menm ki nan medya k ap fè l. Gen anpil nan nou n ap pran pòz nou renmen Bedjine, nou renmen Rutshelle. Manti! Manti! Se pa vre, nou pa renmen yo vre. N ap vin pran pòz ni se ti la. Kan yo fè yon bagay, n al pale yo mal. Lè konsa, lè anvan nou pale mal, nou di byen de moun nan. Ayisyen gen yon move defo lakay yo. Pito nou chache sa pou nou fè. Nou yon pakèt sou medya n ap mande, n ap mande, n ap fè se epi nou pran pòz se yon afè nou ye. M pa renmen grenn Ayisyen konsa. Se sa fè wè, nou wè sou medya la, gon pakèt diskisyon, yon pakèt pale anpil, len mande tchwe lòt. Se pa nou, se pa lòt moun ki fè l. Nou menm pèp ayisyen an ki mete yo, ki fè diskisyon an. Gon pakèt atis ki vin rive nan diskisyon avèk yon grenn atis parèy li. Se nou menm ki koz. Ki nenpòt sa moun nan di, nou vin pran l pou yon gwo bagay. Oh, tande sa entèl di de entèl, sesi sela. Kounye a nou vin kreye yon bif antre de moun sa yo. Gen se moun yo pa gen kras pwoblèm. Rutshelle, Bedjine, pa koute okenn moun pou mete nou nan diskisyon, pa koute okenn moun pou mete nou nan bif. Tout moun gen nivo pa yo, tout moun gen level pa yo, tout moun gen karaktè pa yo. Tout moun ka posede, ou ka posede yon machin ki vann 50 000 dola, mwen menm m pa ka posede sa k vann 50 000 dola, m ka posede youn ki koute 10 000 dola. M still woule machin toujou. Antouka mezanmi, Rutshelle, Bedjine, Fednaelle, Nini, nou kat sa, pa okipe okenn moun sou medya pou mete nou nan diskisyon. Mèsi bokou. Orevwa. Kèlkeswa moun ki jwenn mesaj sa, pataje l avèk tout zanmi nou. Mèsi. Orevwa. N ap retounen pou plis ankò.